Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rejwenn nou ankò sou chanèl sila ki se TH YouTube pou nou pote pou ou yon lòt ti videyo. Aswè a, nou pral pale w de ou menm ki soufri asid lestomak ou di mwens ki gen H. pylori, kisa w kapab fè pou rezoud pwoblèm sa natirèlman. Ou pral gen nesesite sèlman kèlke engredyan ke w ap kapab jwenn nan kwizin lakay ou ki pa lòt ke pèsi, kalalou, jenjanm avèk yon ti konkonb. Nou pral bezwen 4 bagay sa yo pou nou konbine yo ansanm pou nou fè yon ti resèt pou nou kore dèyè asid lestomak epi H. pylori. Men avan tou, nou pral ba ou benefis chak engredyan sa ke nou pral fè ti resèt sa. An nou pran premyèman kalalou an. Kalalou an gen anpil vitamin C ladan l, li stimile sistèm iminitè nou pou kenbe defans kò nou wo, epi li pral kreye, li pral patisipe nan fòmasyon globil blan yo. Jan nou di w lan, li pral patisipe nan kreyasyon ou di mwens fòmasyon globil blan yo nan kò a, jis kòmsi pou kapab pèmèt ke defans kò nou rete top, defans kò nou kapab rete wo pou nenpòt ti viris, ti bakteri, ti fongos, kèlkeswa sa k vini an pa atenn nou osi fasil. Legim sa tou li se yon anti-rid, kòmsi li pèmèt ou rete jèn, li rajeni w, ou menm ki konsome kalalou anpil, li pèmèt ke rid pa monte sou vizaj ou twò rapid. Se pa granmoun ou p ap granmoun, men selon syantifik yo, lè w konsome kalalou li pèmèt ke rid pa monte sou vizaj ou osi fasil, li pèmèt ke selil yo rete jèn, li pèmèt ou rajenir, li pèmèt ou rete jèn pandan lontan. Ou menm ki jèn ki gentan fin vye avan w jèn, enben konsome kalalou, fè kalalou se patnè w pou w kapab toujou rete jèn, pou selil ou kapab rete jèn, pou po w kapab toujou rafine, pou lè moun wè w pou yo ka wè se yon ti zanj ki sou tè a. Menm legim sa tou, li chaje ansanm avèk sa yo rele kalsyòm nan, ki pral patisipe nan fòmasyon dan nou ansanm avèk zo. Menm legim sa tou, li chaje avèk manezyòm ladan l, ki pral jwe yon wòl nan koagilasyon san nou, pa egzanp lè nou blese, sa pral pèmèt ke san nou kapab koagile fasilman. Kòmsi lè w blese, kòmsi ou konn wè yon sòt de kout ki konn fèt ansanm avèk san, se sa yo rele koagilasyon an. Kòmsi san w koagile, li pa pran tan pou l koagile. Epi li pral pèmèt ke patisipe nan kèk ògàn tou ki kontrakte, pa egzanp kè a. Li kontrakte jis pou l kapab bonbe san, pou l kapab bonbe oubyen ponpe san bay lòt ògàn yo pou sikilasyon an kapab fèt byen nan kò a. Kit ou bouyi legim sa, kit ou fè rafrechi avè l, li toujou rete menm jan, l ap toujou gen anpil manezyòm ladan l. Legim sa tou, li gen pouvwa pou l korije mesye ki soufri ejakilasyon prekòs yo. Se nèg kòmsi kou yo fè sa, yo monte tèren, yo tonbe. Ebyen, kalalou an li menm li gen pouvwa sa kòmsi pou l korije ejakilasyon prekòs lakay mesye yo. Li se yon anti-dyabetik e an menm tan yon anti-enflamatwa, sètadi nenpòt bagay ki anfle anndan w, li gen pouvwa pou l dezanfle l. Ou menm tou ki ta dyabetik ou t al lakay medsen, medsen di w ke ou fè maladi sik, ebyen ou kapab fè kalalou se patnè w, l ap regilarize sik lan nan san w. Ou menm tou ki gen pwoblèm konstipasyon, ki gen k ap pase plizyè tan ou pa ka fè bezwen w oubyen ou pa ka fè tata, ebyen kalalou an tou, li jwe wòl lasaktif, kòmsi li pèmèt ou twalèt byen, li pèmèt ou ale byen, li pèmèt ou twalèt mou. Ou menm tou ki ta fè kansè nan kolon tou. Se yon manje ki esansyèl pou w ta genyen nan meni w, paske l ap bon, l ap bon pou ou. Jan nou te di w avan, li se yon anti-aj, li se yon anti-rid, li pèmèt ke ou pa ride rapid, li pèmèt ke selil yo rete jèn pandan lontan, li pèmèt ou rete selil yo rejenere, rejenere, rete jèn, ou pa ride fasil, sètadi mete kalalou nan sistèm nou. Lòt bagay nou pral gen nesesite pou menm resèt sa, li se pèsil. Pèsil lan li menm, nou itilize l nan plizyè bagay, nou itilize l nan kwizin pou nou fè manje, nou itilize l pou nou fè dite. Epi pèsil sa li menm, li pral jwe wòl nan dijesyon, kòmsi ou menm ki gen di mal pou dijere, Ebyen pèsi lan li menm li fasilite dijesyon. Li estimile sekresyon gastrik yo, sètadi ou menm ki gen pwoblèm nan estoma ou menm ki gen pwoblèm H. pylori, li rezoud pwoblèm sa. Nou pral montre w kòman ou kapab konbine li menm ansanm avèk lòt engredyan n te di w avan yo pou w kapab konbat afè bagay asid lestomak ou an, pou w kapab konbat bagay H. pylori ki se yon pwoblèm global prèske pou tout Ayisyen. Men avan tou fòk ou fè ti rejim, ti dayèt tankou evite pran piman, evite pran twòp lwil, evite twòp bagay sitrik yo. E lòt bagay nou pral gen nesesite pou resèt sa, li pa lòt ke jenjanm. Nou tout la konnen jenjanm se yon bon anti-enflamatwa, li rechofe sistèm nou, li rechofe òganis lan. Jenjanm se yon bagay waw, li fè bon te nan peryòd fredi epi li se yon bon anti-enflamatwa, li bon pou tèt fè mal tou. E lòt bagay nou pral gen nesesite pou menm ti resèt sa, li pa lòt ke konkonm. Konkonm lan, tout moun la konn konkonm, menm si ou pa ta manje konkonm, w ap wè konkonm nan mache, w ap wè l nan makèt, w ap wè l tout kote. W ap jis pran konkonm, achte konkonm ou pou fè resèt sa. Ebyen se 4 engredyan sa yo nou pral itilize pou nou fè ti resèt pou asid lestomak lan, pou kè brile w lan, pou H. pylori w lan, pou l pa vin konvèti an ilsè estoma pli ta. Nou pral di w kòman pou aranje toule 4 bagay sa yo pou l vin ba w yon ji ou ke w pral konsome pandan yon peryòd de 7 jou pou trete pwoblèm H. pylori w lan. Kòman w pral prepare l? N ap pran premyèman jenjanm nou an. N ap lave jenjanm nou, n ap kale jenjanm nou. Apre sa, n ap rache jenjanm nou an piti mòso, n ap mete l nan blenndè. Apre sa, n ap pran konkonm nou, n ap lave konkonm nou, n ap kale l, n ap mete l nan blenndè tou. Apre sa, n ap pran pèsi nou, n ap lave pèsi nou, n ap rache l, n ap mete l nan blenndè tou. N ap pran kalalou nou tou, n ap lave kalalou an, n koupe tèt la, n koupe anba, epi nou lave l byen lave, nou mete l nan blenndè a. Epi n ap blennde tout nèt ansanm pou l vin ba w yon melanj omojèn. Li kapab vin glise pa rapò avèk kalalou a, men se yon remèd w ap fè, w ap reziye w pou bwè l konsa. W ap ajoute enpe dlo trete ladan l. Epi w ap blennde jiskaske l vin ba w yon melanj omojèn. W ap konsome melanj sa nan maten a jen pandan yon peryòd de 7 jou. Epi w ap wè pwoblèm asid lestomak ou an, pwoblèm H. pylori w lan, li amelyore e menm geri menm. Se tout ti videyo sa ke nou te pote pou ou, n ap mande w pou ba nou yon pous anlè, pataje enfòmasyon sa ansanm avèk yon moun, konsa ke w a va ankouraje nou. Sa va pèmèt ke enfòmasyon sa rive pi lwen. Babay.